11 heures du soir, 2 machin ki gen ladan USGPN pran wout nasyonal. Ki nimewo bò lakay nou ye? Nimewo 6? Non, Plato Santral. Plato Santral. Ou bliye? Bon, ok. Pran wout nasyonal la. Antouka, yo ta pral Plato Santral. Non, yo pran wout nasyonal ki pral pase pa Plato Santral la, yo ta prale. Yo ta prale Marion. Ah, dakò. Yo ta prale Marion. Ou konn Marion, gon ekip travay, prezidan ap fè, etsetera. E de machin. Lè yo rive anba Mòn Kabrit, kote gen dodàn bò dwàn nan, nèg yo rive, yo kanpe, yo kanpe yo. Te gen 4 ou 5 nèg ame. E nèg yo idantifye yo, di ke yo se des membres de l'USGPN, ils sont des policiers en fonction, yo kite yo pase. Nèg yo te nan yon zo reken avèk yon pikòp. E yo te wè 6 òm ame lè yo te rive bò dwàn nan, anba mòn nan. Yo kite yo pase, men yo te anvi fouye machin nan, bon, yo kite yo pase. Lè nèg yo fin kite ti mòn nan, ti dodàn nan, kounye a, yo pral fè konsa, ou konn wout la. Epi nèg yo parèt, yo jwenn 40 òm lourdement armés d'armes automatiques, habillés en uniforme vert. Yo brake sou nèg yo. E yo di nèg yo, desann machin nan. Kòm nèg yo, se 8 yo te ye, devan 40 nèg, nèg yo lage sa, yo desann machin. Kounye a, gen youn nan nèg yo ki fè telefòn youn nan responsab palè, ki fè nimewo a. Men, nèg sa yo, yo detache avèk Zephirin. Yo ta pral pote materyèl ale e yo t ap pote, m kwè, kòb pou yo peye anplwaye k ap travay Marion. Nèg, 40 nèg sa yo, yo sezi nan machin, nan 2 machin yo, 5 galil, yon M14, 8 pistolè, yo p ap ba w nouvèl sa yo, yo p ap ba w nouvèl sa yo, 8 pistolè, 2 radyo kominikasyon. Yo pran kòb la tou. M pa konn konbyen kòb li te ye. Kounye a, youn nan nèg yo kouri nan raje a. Yo sezi tout telefòn nèt, yo pran tout telefòn. Men gon nèg sanble ki te gen 2 telefòn. Epi l kouri rele youn nan responsab Palè Nasyonal. E misye di, nou an difikilte anba Mòn Kabrit, yo rale zam sou nou. Moun ki pale avè a di konsa, kouman fè n pa tire? Li di non, se 40 nèg lourdement armés. Nou pa ka tire paske yo pran tout zam nou, bagay sa yo. Kounye a, nèg palè a ki tande sa, li fè yon kout fil, li rele 3 inite Palè Nasyonal avèk gwo zam lou, yo fè wout la, yo kwaze avèk yo, e yon lòt inite sou wout ayewopò, epi nèg yo monte anba Mòn Kabrit. Lè yo rive, yo jwenn 2 machin yo kwaze nan wout la, yo pa wè nèg yo. E se pa la swit, pandan nèg yo sou plas ap vin konprann, se nèg ki responsab brigad de sécurité des aires protégées yo, k ap travay avèk Jeantel Joseph ki anba ministè anviwònman, se nèg sa yo ki mete an difikilte USGPN ki se 2 nèg ki ap travay nan inite sekirite gad prezidansyèl. Swit a sitiyasyon sa a, nèg palè yo, yo fache anpil. Le Premier ministre, et a été informé aujourd'hui aux environs de midi, ba yo t ap pale a, a midi, vè zòn 10 è edmi, 11 è midi, premye minis lan enfòme, premye minis lan fè dè ankèt, entèlijans li gentan ap travay, li konfime enfòmasyon ke m ap ban nou la a, e li konvoke, kote n ap pale la, direktè jeneral lapolis la, minis defans lan, chèf lapolis, minis jistis, etsetera, pou y al gade, pou yo konn sa k pase. Men, nèg sa yo sanble yo pa janm peye yo. Nèg yo pa touche e nèg yo deside y ap aji. Nèg palè yo vekse tèlman, yo bay 48 è. Si politik pa al pran zam yo, yo menm, demen yo pral pran zam yo. Anba mòn kabrit la. Paske yo konn kote yo ye, la biwo nèg yo ye. Yo pral pran zam yo. Nèg yo sezi, donk. Repran kantite zam yo sezi yo. 5 galil, yon M14, 8 pistolè, yo pran tout telefòn nèt, epi yo pran yon valiz ki te gen kòb ke yo pral peye moun mare. Konbyen nèg ki te nan 2 machin sa yo ankò? Mwen kwè se 8. Anviwon 8. 8 nèg. Sektè yo e polisye yo ye, atansyon. Polisye yo ye gen yon pistolè. 5 galil. Pa gen moun mouri. Wi, pa gen moun mouri. Pa gen moun ki blese. E nèg USGPN yo di, nèg yo, yo pa fè gwo vyolans avè yo. Fò m ajoute sa, ou konprann? Yo pa fè gwo vyolans avè yo. Nèg yo sezi ba yo, pran tout telefòn nèt. Yo pran bous tou. Yo pran zam de pwen nèg yo. Ok, aparaman nèg yo an rebelyon pa rapò a estrikti k ap dirije yo a, paske yo pa gen yon goud, yo pa janm manje. Kounye a, nan menm wout la, se pou sa ke m pa rele nèg enposib yo, kòm Carel pa t konn nouvèl la byen, enposib gen pou al jwe nan Mirbalè lakay mwen. Men se pa mwen ki te envite l, pou moun pa konprann se ba l pa m bay sa yo. Paske si te ba l pa m, m ta pral vin chache yo pou yo te monte. Ou konprann? M t ap vin chache yo pou yo monte kanmenm. M t ap okouran, m t ap desann, m t ap rele, m t ap fè nèg yo fè yo pase. Donk, se pa pou mwen. Donk, yo pral jwe, yo bare a nèg yo. Nèg yo di pa gen bagay konsa. Sa k fè nèg yo an reta? Paske Guy Beauvil te gen yon bagay li t ap regle, nèg yo oblije ale trè ta. Guy Beauvil se li ki responsab son. Se enposib pa jwe san Guy Beauvil. Guy Beauvil m t ap remèsye a. Donk Guy Beauvil te gen yon ti pwoblèm, li pa t ka al bonè. Nèg yo bloke enposib, nèg yo fè nèg enposib yo tounen. Donk bal la pa fèt Mibalè. Mèt bal nan zen. Donk, gade, mwen te vle bay enfòmasyon an pou m montre nou kijan gen plizyè vitès anndan Leta a, nan enstitisyon, de moun ki ame. Kòmsi yo atake USGPN, yo dezame nèg USGPN, e chèf yo pa menm kapab rele yo pou konvoke yo, paske yo ame. Men nan kisa nou ye? M kwè nou gen moun ki ka pè pou pale de sa. Ces hommes qui sont armés et qui font partie de BSAP, Brigade de sécurité des aires protégées. Si nèg yo ka fè USGPN sa, si yon sektè ki gen kòb soutni yo, yo ka fè anpil bagay. Chalmas ala kote gen koze papa. Difficulté dans ce pays par rapport à notre sécurité. La sécurité nationale est menacée. L'institution policière est menacée. Supposons que c'était Léon Charles ki t ap pase. À moins qu'il y ait une information, une fuite d'information, paske nòmalman, yo pa t dwe atake USGPN, nòmalman 8 nèg USGPN yo, yo pa t dwe kite yo pran yo konsa. Donk, ou wè yo gonfle nan yon machin, yo gen tout gwo zam sa yo gonfle nan yon machin, zam sa yo se pou nèg ki p ap fè anyen. Men yon sitiyasyon ki devlope, enposib djaz peyi a, djaz moman an, an difikilte, l oblije tounen, malgre nèg yo idantifye yo. Yo di se enposib, se bal. Nèg yo di pa gen bagay konsa. M pral rele Mako wi pou vini. Paske Mako konn bagay sa yo byen, Mako konn bagay sa yo. Bon, mesye. Anfèt, avan w kontinye, Yayi, mwen panse ke nan dosye sa a, m anvi kesyone, m anvi poze yon seri de kesyon, petèt ke m gen dwa pa ka jwenn repons, paske lè m swiv byen prezantasyon an, 2 nèg ame, lourdement ame, 5 galil, pistolè, M14 oubyen M4, ki yo idantifye yo malgre tou, 40 nèg ame dezame yo. Sa vle di yo gen pi gwo zam ke nèg sa yo. Non, oubyen yo gen menm kantite zam, yo plis pase yo. Yo plis. Mentnan, kounye an, gad kijan pou mwen menm, alò, premye a pou m di moun yo, se ke li ekstrèmeman enpòtan pou n pwoteje yon seri de pyebwa ke n genyen nan peyi an, oubyen jan nou rele les aires protégées. Men, fò n rann nou kont ke avan n ap chèche pwoteje yon seri de espas, fò n jere yo, fò n valorize yo dabò. Nou pa jere espas sa yo, mentnan nou bezwen pwoteje yo. Sa vle di an Ayiti se yon veritab teyat. Kounye an vin jwenn, nou kreye yon kò, nou rele l BSAP, nou di pou n pwoteje les aires protégées. Nou gen yon kesyon de lame nan peyi an, tout moun wè se yon anbriyon, m pa konnen si se 500. Gade ki difikilte ki genyen, jan moun ap ri lè y ap fè rekritman oubyen y ap pran moun yo pou mete nan lame. Tout moun konsyan ke lame an jodi an nesesè pa rapò a sa n ap viv nan kesyon ensekirite an. Men, gade jan l difisil pou n kreye lame, pou n ba yo manje, pou n ba yo zam. Bon, men, menm inifòm lapolis lan, ou konn di l la Gary, ou de nèg ou jwenn a bòt chire. Bon, kòman l fè osi fasil pou BSAP gentan kreye osi fasilman, avèk m pa konn ki kantite moun ki ladan l? Ban m di non. Bon, sou ki lwa? Ki lwa? Non men, si la m t ap di se yon lwa, Non, non. Si m t ap mande yon lwa, m ta ka di se sou yo gen yon otorizasyon. Pa gen yon lwa, men otorizasyon de premye sitwayen peyi an ki se prezidan Jovenel Moïse. Ki, non, non, men ekoute, se le prezidan Jovenel Moïse e le premye minis. Ki lwa? Ki lwa? Non, pa gen lwa. Non, men se pa yon lwa, se yon bagay ilegal. Non, men yo ba l otorizasyon. Se yon direktè jeneral k ap kreye l. Li bay konferans de près. Se lwa ginen yo. Ou konprann? Non, non, si w pèmèt Val pou m konkli. Yo, direktè jeneral lan Jeantel Joseph, li bay konferans de près. Li te nan reyinyon avèk direktè jeneral lapolis paske te gen ensidan k kreye deja nan pwoblèm, nan kesyon BSAP lan. Mentnan prezidan an okouran. Alò, prezidan peyi an, prezidan CSPN nan okouran. Donk li gen otorizasyon pou l kreye l paske pa gen pèsonn nan peyi an, menm yon konpayi sekirite ki annik rete l kreye san l pa gen otorizasyon pèsonn. Ban m di w bagay sa ankò tonton makout li ye. Paske ban m di w si w atake lapolis nasyonal, w atake USGPN ki yon enstitisyon legalman rekoni. Donk, ban m di w yon bagay, lè w pa gen kòb pou peye moun ou pa bay zam. Men kote yo jwenn zam yo? Non, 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 yo gen zam, yo gen zam menm. Yo gen zam nan men. Men ou pa ka peye nèg. Bon, wè nou pa gen pwoblèm zam. Wè n ap kreye fòs. Wi. Wè pa gen pwoblèm zam pou lapolis la. Wi, donk, si w ap kreye, si ou nan yon peyi, w ap bay nèg zam, w ap pran nèg, w ap rekrite nèg pou patisipe nan kò. Men fò w deja konnen kote w ap jwenn kòb pou peye yo. Bon, okontrè nèg sa yo, kon Marco ta di sa, ou di nèg de byen. Wi, paske zam nan men yo. Yo fizye tout moun. Nèg chen grangou pa jwe, nèg yo gen zam nan men yo. Erezman yo te jwenn yon ti kòb nan machin nan, yo pran ti kòb la. Ou konprann? Yo pran telefòn yo tou. Donk, ou konprann, nèg yo pral vann telefòn yo. Ou konprann? Men nèg pale yo di yo pral chache yo. Yo di, fò politik la regle sa nan 48 è. Wi, y ap jwenn yon konpwomi. Fò politik la regle sa, paske se politik la ki pou regle sa. Minis defans lan, premye minis lan, oke? Prezidan an, fò l regle sa. Jeantel fò l regle sa. Donk, bon, epi Jeantel pa gen zam li menm. Wi, men. Jeantel ap dirije yon enstitisyon kote yon bann nèg ame. Wi. Ou konprann? Il travaille pour le gouvernement. Bon. Pour le gouvernement. Mwen menm, Gary, anfèt, ou sot di yon bagay ki ekstrèmeman fondamantal e mwen menm, sensèman, e nan sans sa ke m ta prale. Men, se la kesyon de baz jiridik, baz legal kò a. Kò a, se sa menm. Paske, se sa k fè, nan entwodiksyon an, m te di yon bagay. Antouka, se yon konsta ke l ye. Nou vle fè demokrasi. Gon seri de konsèp, tout jounen, Nan konferans de près, nan diskou otorite yo, se yo menm y ap itilize. État de droit démocratique, n ap fè demokrasi, n ap fè demokrasi. Men, anfèt, jamè mete n dakò pou n respekte prensip sa demokrasi a fè kòm egzijans, donk, pou fonksyonman l reyèlman. Donk, yon kò konsa, jeneralman, yon enstitisyon ki pran nesans nan yon peyi, li pran nesans apati de yon pwoblèm. Bon, antouka, e brigad de sécurité des aires protégées, mwen, pou jiskaprezan, ke se swa mwen menm, Gary, ou menm, Kanpàn, m pa kwè ke n gen enfòmasyon ki pwoblèm ke yo konstate. Mentnan, ann pran ipotèz ke, ann itilize, Gary, ipotèz ke, e ministè de l'environnement, ki se ministè de tutèl e enstitisyon sa ki kreye a, bon, ban m di ki ta kreye, paske m pa konnen egzistans jiridik li, sètènman. E Jean Léger ekri, li di nou yo pa janm peye yo, se konsa pou yo touche. Nou pa gen pwoblèm a Jean Léger ki ta di ke se konsa pou yo touche. Men ban m di w, gen enstitisyon, li genyen yon moun ki nan tèt li, Jean Léger, ou pa ka, pa egzanp, si se te ou menm ki t ap pase, ou te ka mouri. Ou konprann? Donk, se enstitisyon, se moun, Leta ki dwe peye yo. Se pa vyolans pou yo fè, n egzèse vyolans pou yo touche. Oke, Jean, m byen kontan w ap fè kòmantè, men nou menm nou pa ka aksepte de nèg ki, ban m di w, yo te ka, si se te de sivil, nèg enposib yo, kijan pou yo touche nèg enposib yo? Nèg enposib yo pa gen anyen pou wè, e jwe yo pa jwe. Kounye a, non sèlman w prive moun Mibalè yo de bal la, dezyèmman w fè nèg enposib yo dwe kòb, e moun k ap òganize bal la, yo te ka menm atake misye. Klè. Ok, Jean. Wi, gad, ann pran ipotèz ke, e bon, gon pwoblèm. Men koute, lè gen pwoblèm nan, fòk gon tèks ki adopte, ki di men kisa enstitisyon sa vin regle kòm pwoblèm, men ki misyon l, men ki objektif, etsetera. Epi fè fòmasyon pou nèg yo, epi vwala. Men, lè pa egzanp ou lage bagay la konsa, men kounye a la anfèt, bon, mwen imajine ke se yon enstitisyon ki kwè ke li trè pwisant, li atake lapolis. Men, anfèt, sa se fondamantal. Fòk gon kad legal ki di men misyon, men objektif, trè klè. Donk, anfèt, mwen m panse se premye pwoblèm. Men mwen menm pèsonèlman, Gary, sa pa etone mwen, piske m konnen ou nan peyi kote ke se enpwovize majorite dirijan ap enpwovize ladan l. Nèg la ka leve yon bon maten pou satisfè dezi l, pou. Wendy, Wendy, ou di yo pa janm peye yo, pwen dentèwogasyon, se konsa pou yo touche, pwen dentèwogasyon, se pa sa. Se pa sa. Èske, menm si w met pwen dentèwogasyon, èske, fò w di èske, Wendy, se pa kesyon m ap poze, paske mwen te deja di yo pa peye yo. Mwen di yo pa peye yo. Ou konprann Wendy? Nenpòt nèg pou yon bon moman pou atenn objektif li, ka deside kreye yon kò l, mete yon enstitisyon sou pye, etsetera, piske se yon savann. Men mwen m panse ke yon bagay konsa, e mwen menm, fòk Jeantel Joseph vin la, vin bay plis eksplikasyon, kòman l kreye, ki kad legal, ki misyon, ki objektif. Paske jodi a li fondamantal. Donk sa vle di, si pa egzanp, BSAP, mwen sipoze ke se ta dwe yon enstitisyon nasyonal. Wi, yon enstitisyon nasyonal, Jeantel ap dirije, prezidan konnen, premye minis konnen, etsetera. Si se sa, Gary, ou pa kab pèmèt, yon enstitisyon pa kab pèmèt ap goumen avèk petèt yon lòt enstitisyon nan menm Leta. Se kòmsi Leta k ap goumen a Leta. Sa se yon veritab pwoblèm. Oh, se yon gwo bagay. Se yon veritab pwoblèm. Donk mentnan, mwen panse bagay sa yo, Gary, lè yo rive, yo jisteman montre sosyete a pou yo sitwayen k nan sosyete a, pou yo gade ki mòd dirijan y ap chwazi, ki chwa y ap fè, ki chwa politik y ap fè. Paske jisteman, Tann yon ti moman, si Val, yon ti moman, eskize. Ah, mwen m panse gen de lòt pwoblèm pou n poze. Yon nèg pa ka prezidan yon peyi, ou premye minis yon peyi, gon inite ki rele USGPN, ou gon lòt ki rele BSAP, oke? Yo tout la pou travay pou peyi a, pou sosyete a, epi kounye a pou youn atake lòt, poutèt youn pa touche. Men ki rapò li? Se dè zè pwoteje. Gade, son, non, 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 non. Sa yo pèdi sou wout la. Non, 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 se pa sa. Son bagay grav ki rive la. Son bagay grav ki rive la. Bon, ou wè, si yo pa rezoud pwoblèm nan toutswit, demen, ap gen san k ap koule. Men gè sivil. Men si w pèmèt, GPPC. Ap gen san k ap koule. Alò, sa pou n gade byen, fò n gade pou n wè kote gon pwoblèm ki reyèl. Brigad dè zè pwoteje, sa l pèdi sou wout pou l pral dezame moun? Ann imajine, ann imajine. Talè, ann imajine. Tande non, tande, tande kanmenm. Yo pa peye yo. Se wè m, se vle m pa vle. Tande, okontrè se Bondye ki sove nou. Ki fè se nèg sa yo pran paske yo te ka mache sou palè a. 40 òm ame. Franchman, non men yo pa peye yo y al dezame kòmsi lapolis. Se la m pa konprann sa yo pèdi sou wout lan. Mentnan kounye an, se vle m pa vle konprann li kòmsi dakò ke se sa l ye. Paske li vin, li vin, li vin terib. Li vin terib. Val. Non men, tande, tande, tande. Bagay la klè wi. Bagay la klè. Anfèt, gen de bagay, antouka gen de bagay ki ineksplikab ke w pa ka konprann li. Men anfèt, mwen, sa pou moun wè. Si se pa t lapolis. Se yon menas. Donk, non, tande, tande, mesye, mesye, bagay la. Ann ale. Tande. Nèg Bsap yo tande y ap siveye depi kèk tan. Nèg yo wè GPN yo paske gen yon kote Jovenel t ale. Ok, nèg yo GPN yo te dezame nèg Bsap. Mwen kwè se nan Nòdès. Nan Nòdès, ou sonje? Nan Nòdès. Ok, donk, sa vle di, il y a une crise. Gon kriz e nèg yo t ap veye. E nèg yo pare pou sa. E nèg yo gen enfòmasyon. Tann mwen, lè nèg yo pase sou dodàn nan, nèg yo idantifye yo kòm nèg USGPN. Nèg Bsap ki la yo, kite yo avanse, yo nan telefòn, yo di men yo, men nèg yo n ap pwofite. Yo tou pwofite dezame yo paske se ansyen militè yo ye. Gary, sa pi grav ankò.